Ou se jounalis ou ye? Wi. Pa wè anyen sou li non. Bonjou, bonswa tout moun. Ou egzakteman sou medya paw la, medya ki toujou la pou ba ou tout detay sou sa ki ap fèt nan tèm politik e ensekirite an Ayiti. E pou jodi a la, nou egzakteman anndan lekòl Mè Boudon an, kote ke sot gen bandi ak zam ki atake lekòl sa a. Pou kounye a la, n kapab di w elèv yo sou chòk, paran se kouri vin retire elèv anndan lekòl la, paske sa k sot pase a la, sa koz ke yo oblije retire tout elèv yo, fè paran vin dèyè elèv yo. Daprè premye eleman de enfòmasyon ke nou genyen, ta sanble se nèg ak zam ki atake lekòl la, e gen ajan de sekirite yo ki pran bal, e pou nou menm, nou gentan wè gen 3 anbilans ki sòti anndan la, nou poko konnen egzakteman sa ki genyen, sa ki ap fèt. Men pou moman m ap pale avè w la la, mwen twouve mwen anndan lekòl Mè Boudon an, yon fason pou n kapab pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman e panik lan ye anndan jiska mentnan. Men nou poko ka jwenn pèsòn moun ki pou pale ansanm avèk nou sou sa k sot pase a. Nou t ap eseye fè yon ti pale ansanm avèk. Non, m pa t sou lè li. Se vini m vin gade m wè mesye atè a. Kiyès ki atè a? Paran an k atè a. Li sa rive li touche pa yon pwojektil? Non, li pran nenpòt 5 bal, li pran nenpòt 5 katouch. Men daprè ou menm, èske ta gen nan elèv yo yo pran kanmenm? Wi, gon elèv ki pran bal nan pye. Yon elèv NSD ki pran bal, yon bal nan pye. Elèv sa e sou mwen l tonbe. Se sa fè m di w m manke cho a. Maten, lè m vini, abitid m pa konn chita la non, se deyò a m toujou chita. Pa konn tèt di moun deyò. M vini m antre la m chita. Pandan m pral achte papita, m tande bri an, pou mwen m panse kèk kawotchou k ap bat. Se lè pitit la rive l tonbe sou mwen, li di sove m pran bal. Epitou m pa pran brase l, epi m tande pop, te gen yon sandal sou mwen, m pa rankontre yo fè bagay. Se pitit la m ap bat pou m, li gwo m pa menm ka kenbe l. Timoun sa pa timoun ki ta avè w li te ye? E pa pitit mwen li ye non, pitit yon lòt paran li ye. Yo gentan pou l al lopital avè l. Se sèl li menm kòm elèv ki pran? Wi, sèl li menm. Ale ansanm avèk yo, yo ta ale ansanm. Yo ta sanble yo ta ale avèk elèv e genyen yon ajan de sekirite li menm ki pran yon bal nan pye epi nan kwis daprè sa responsab sekirite lekòl la fè nou aprann nou la, ebyen nou menm nou la anndan lekòl la pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye o nivo de lekòl Mè Boudon. Ou ka antre men pòt la pa konsa. Vwala nou toujou anndan lekòl Mè Boudon pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman panik lan ye anndan lekòl la. Nou wè gen plizyè paran yo menm ki vin chache elèv yo, men nou menm nou twouve nou anndan lekòl la yon fason pou nou kapab pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman tansyon an ye, kòman tansyon an ye anndan lekòl la la. Nou di w, nou di w pa bliye abòne epi fè zanmi w konekte ansanm avèk Vwala se lapolis ki deja sou lè lye pou kapab fè yon konsta de sa ki sot pase anndan lekòl la la. E daprè tout enfòmasyon ke nou te genyen, genyen bandi ak zam ki atake lekòl la. Vwala, se douy yo. Vle di, nou remake prè de 8 douy, yo menm ki sou lakou a. Vwala, men yo, pou n pèmèt ou viv kòman sa te ye. Jan m sot di la, nou toujou nan lakou lekòl Mè Boudon. E aprè dram sa ki sot pase anndan lekòl la, e daprè enfòmasyon ke nou genyen, se ta bandi ak zam ki atake lekòl la. Gen yon elèv NS 3, NS 2 ki pran yon bal nan pye goch, gen yon ajan de sekirite li menm ki pran yon bal. E nou remake gen anpil san anndan lekòl la. Nan lakou lekòl la gen anpil san, gen anpil timoun ki sou chòk, paran yo sou chòk. Men nou menm nou la, n ap chache plis detay pou nou pote ba ou nan sa k gen wè avèk fiziyad sa li menm ki fèt nan lekòl Mè Boudon pou jodi a la. Vwala, lapolis ap eseye rekipere yo. Men chaje la wi. Lapolis ap chache rekipere douy yo pou kapab fè envestigasyon sou sa k pase a. Men nou menm, nou la pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye. Nou deja remake plizyè douy deja nan men, plizyè douy deja nan men polisye yo, polisye syantifik yo, m pa konnen ki la, elèv k ap kriye. Bagay la vrèman terib. Vwala. Lapolis ap rekipere douy yo. Men gen yon pakèt la. Li pa wè l. Mesye jounalis wi. Wi. Pa wè anyen di nou. Wi chèf mwen.